Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Jodi a se 24 juin 2025. Très bonne journée en notre compagnie. Tchenbe rèd, pa moli, nou avèk ou pou kapab pote enfòmasyon ba ou. Nou prale nan depatman Latibonit. Men jis avan, n ap salye tout sila yo ki aletranje. Chak Ayisyen ki toupatou atravè lemond, kenbe rèd pa moli e sila yo ki nan peyi Dayiti, n ap di w fòs. Nou prale nan depatman Latibonit, Lachapèl avèk imaj sa a ki deja viral sou rezo a e ki di w kèk bagay. Yeah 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 yeah! Ti mesye yo di nou sa. E kama ki frape nou. Ay de zonbi. Ay de zonbi mesye, kama k frape nou. Lapolis pran swen kò w. Taliban mòpyon. Sodo ak Lachapèl, frè ak sè. Gwo la pa dakò pou zòn yo nan goumen. Li fè yo viv ansanm, li fè yo kole ansanm, met tèt yo ansanm. Yeah. Gwo la pa renmen abi ap fèt nan zòn sa yo mesye, sispann fè abi. Se sak fè ti kay ble e blan sa yo. Gwo la pa twò renmen koulè sa. M konn jeneral mwen byen, li pa twò renmen koulè sa. Koulè sa pa twò nan sans li. Nan lòt videyo m ap di nou ki koulè li pi renmen. A de zonbi, m kwè e de nèg de zonbi. Sa di yo chak la la, e 100 nèg 100 nèg yo ye. Ay! Dal la tonbe, dal la tonbe. Kama frape nou mesye, Golo a di nou sa tout tan. Sa se imaj kote bandi ame ki fè pati de Viv Ansanm, patikilyèman lè Taliban, ki yo menm o nivo de blòk sila k ap kraze komisarya. Se menm imaj sa a anpil moun te wè pandan nèg yo te ale nan Mirebalais, paske sa pou konprann, depi nèg yo pase yon kote, komisarya pa kanpe. Ok? An nou fè yon ti analiz rapid konsènan Mirebalais, nèg yo pote boure, nèg yo fè bak nan vil lan, paske otorite te gentan vini, epi enfòmasyon fè kwè otorite pase polisye lòd kite komisarya. Epi polisye yo kite komisarya e pa la swit, bandi yo vini, yo kraze komisarya, epi yo tou pran vil lan. Donk, se jan de epizòd sa yo k ap pase nan feyton yo nan peyi Dayiti kote bandi ame yo menm yo pa tande yo pa wè se mache kraze brize e kèlkeswa mwen di nou sa kote bandi yo vle pran y ap pran. Kounya la fòk nou di ke sitiyasyon ki genyen la li lage moun ki ap viv nan komin Lachapèl nan gwo tèt chaje paske gen anpil moun jiskaprezan se anba raje y ap viv. Gen anpil moun se dlo yo kouri travèse pou al respire yon lòt kote. Donk, a chak atak ki fèt, se popilasyon an ki li menm kite kay li, sitiyasyon an vrèman difisil pou yo, donk, pa gen chwa. E aprè nèg yo fin kraze komisarya Lachapèl la, ebyen fòk nou di ke ta pral gen yon ti pote boure. Yon ti pote boure antre fòs lòd ansanm avèk bandi. Men pral genyen plizyè bandi ki pral pèdi lavi yo. Paske, enfòmasyon fè kwè kowalisyon an nan departeman Latibonit ta pral pote boure tou. Kounye a, lè kowalisyon an pote boure, dè sòlda ki yo menm fè pati de kowalisyon an, nèg Viv Ansanm yo, ti bandi pwèl pete ki nan Viv Ansanm yo ki o nivo de Lachapèl, nèg yo pral konprann ke, tande byen sa m ap di nou an wi, se Mibalè yo ye, sa vle di nenpòt sa yo wè la yo ka kouri voye bal. E se la nèg yo pral pran nan kout pa konprann nan. Nèg yo moute, nèg kowalisyon yo. E Lachapèl li yon ti jan diferan de Mirebalais paske pa gen gwo bilding. Èske w konprann? Se prèske savann. Epi pandan nèg yo ap vini nan savann nan, nèg kowalisyon yo, e nèg bandi Viv Ansanm yo, nèg yo al voye bal sou nèg kowalisyon yo, epi se sa nèg kowalisyon yo renmen. Sa w tande a la gade, bal pete, nèg pran bal, gen nèg pye kase, gen nèg ponyèt kase, gen nèg trip yo vide, genyen ki mouri yo kouri grate tè, mete yo anba latè. Sa vle di, se yon revè. Men sa pou konprann se yon faksyon ki tonbe. Se pa tout bandi yo ki tonbe. Nou oblije bay verite a jan n ye a. Nèg yo te deplase. Nèg koalisyon yo wi. Yo pa t deplase ak anpil minisyon. Bon petèt yo ka pa genyen ase tou. Konprann wi. Kounye a nèg yo rive yon kote nan batay la yo oblije fè bak. Men si nèg yo te genyen minisyon ase nan men yo, nèg yo fè kwè yo t ap rive jouk Kafou Sodo. Yo t ap rive jouk Kafou Sodo. Se pa la menm choz. Konprann byen wi. Nèg kowalisyon yo se pa nèg Mibalè. Se pa fòs lòd ki nan Mibalè. Ou pa konn wè gon seri de batay ki genyen anba a. Kote ke nèg Savyen yo ap fonse, y ap fonse. Epi, kou nèg sa yo met pye yo atè, sa w tande a la a, nèg sa yo oblije fè bak paske ou konn tande yon lojik nan batay Latibonit, youn ap di lòt kole, kole, sa vle di parèt, an nou pran savann nan pou nou, pa gen bagay nèg ap kache dèyè mi. Se pye sòl, fas a fas, dirèk. Ou konprann? Donk se sa ki rive. Sa vle di si nèg kowalisyon yo la, se 2 nèg m ta kapab di ki te jwenn bagay nan men yo pou batay. Ebyen, gen anpil kote nan Latibonit, bandi pran, bandi pa t ap kapab pran yo. Paske bagay la t ap myèl. Men, sa pa anpeche, tande byen sa m di nou an wi, Nèg yo raboure bandi yo, bandi tonbe, bandi mouri, men sa pa anpeche nèg yo toujou kontwole espas sila. Okontrè, nèg yo fè yon avanse sinyifikativ menm. Imedyatman nèg kowalisyon yo ale, paske nèg kowalisyon yo te vin pa genyen minisyon ankò. Kounye a, kisa k pase? Genyen moun nan senkyèm seksyon Senmak, le mardi 24 juin 2025, popilasyon an nan Pon Sonde, bloke wout nasyonal nimewo 1 an dans la matinée du mardi pou kapab mande leta mete fen ak zak gang Savyen yo k ap vale tèren ok paske gang Savyen yo planifye ak taliban mawozo pou vin libere moun yo gen nan prizon Senmak e pou tabli baz yo nan vil la. Senmak an danje! Paske pa bliye imedyatman nèg yo Lachapèl, nèg yo ap avanse, nèg yo prale dezam, epi y ap avanse piti piti jiskaske yo wotire moun ki nan prizon. Kounye a konprann byen, lè pa egzanp ou tande yon nèg tankou Jeff ap pale, ou tande Babekyou k ap pale, yon nèg ki kriminèl andisi, ki nan prizon, yo jije, Ebyen lap purje pèn li ebyen nèg la di w li menm li vin lage l. E depi w tande sa Senmak mèt veye kò l wi. Paske leta ayisyen konprann byen leta antre nan yon lojik kòmsi si gen yon batay kap fèt se yon ti batay zòn. Pa egzanp ou pran Mibalè lè gen yon pote boure ki fèt Se nèg Mibalè ansanm avèk de twa grenn polisye la ki vin fè de twa kout bal. Jou batay la ap fèt lan, depi bagay la kòmanse rèd pou bandi w ap wè bandi ap sòti Kanaran, bandi ap sòti anba Lachapèl, bandi ap sòti anba Kafou Sodo, bandi ap sòti Sodo pou kapab vin pote boure. Paske se yon grenn moun k ap batay. Konprann byen se Mibalè sèlman k ap batay. Men an nou pran yon egzanp. Si Mibalè ap batay. Laskawobas di, prezan. Beladè di, prezan. Ench di, prezan. Anpil lòt kote, menm Okap ta di prezan. Epi kounye a nan depatman Latibonit, Vèrèt di, prezan. Ti Rivyè di, prezan. Tout lòt kote di prezan. Sa vle di, y ap kenbe bandi yo sou yon seri de fwon. Epi ti ponyen ki genyen nan vil lan, epi se bon bal cho k ap tonbe. Epi. Pandan yo konnen ki sa k pral fèt, on 4 cha monte la a, depi anba mòn kabrit yo kòmanse ap jere nèg. Jiskaske yo ta kapab rive Trianon. Èske w konprann? Sa vle di, yo t ap retni tout bandi k ap vin pote sekou an otaj, epi sa w tande a la a, bra. Men li pa konsa. Se chak moun defann zòn ou. Jodi a la Mibalè. Demen, se Lachapèl. Aprè demen, se yon lòt kote. Epi sa w tande a la a, pwoblèm wi. Men kòman l ye? Kounye a la, kòm Leta di, paske deklarasyon sa a fè anpil moun nève, Fritz Jean, qui est donc le président du Conseil présidentiel de transition, il a fait savoir que, ebyen, la vraie bataille, li poko kòmanse. Tande byen wi, e li anonse ke la vrè batay sa va kòmanse an novanm 2025. Sètadi, tout moun k ap viv la, reziye non bandi mèt tchwe non bandi mèt kraze brize, Leta poko ap batay. Pandansetan, sou anpil fwon, lapolis prezan. Donk, lapolis li pa fè pati Leta. Se sa m vle konprann. Lè lapolis nan Mirbalè, fòs lòd yo ap mennen, pa konnen pseudo operasyon oubyen pseudo entèvansyon, donk se pa batay ki kòmanse. Se ti tèk bò wonn k ap fèt, se pa vre Fritz Jean? Pèsonalite yo pi deteste nan konsèy prezidansyèl de tranzisyon an li pa rele lòt moun ke Fritz Alphonse Jean. Podyab pou li, se sa k sòti nan bouch li l repete e nou panse ke lè yon moun ou se kanmenm prezidan, ou nan yon plas ki di ke ou se prezidan, se pa nenpòt bagay pou ta kite sòti nan bouch ou. Genyen Jimmy Cherizier, Jimmy Cherizier Barbecue, li lage yon lis la 21 moun pou viv ansanm tchwe. Kèlkeswa kote moun sa yo ye, ebyen yon moun ki gen kontwòl moun sa yo, depi w rele viv ansanm ou bay bon enfòmasyon sou kote yo ye, ou gen 5000 dola. Nou pa fè pwopagand. Se pa nan lojik pwopagand non. Men kite m di nou yon bagay. E moun sa yo, lis moun sa yo Babekyou mete deyò a, se de move je. Men, wè, jis kote viv ansanm ap trip sou moun. M pral fè nou tande Babekyou menm. Men, avan nou tande l la, m ap atire atansyon nou sou yon seri de gwo pèsonalite ki gen nan peyi a la. M ap mande poukisa pèsonalite sa yo pa ka nan lis. Epi premye bagay pou nou di, atò nèg sa yo ta bezwen tchwe moun, yo t ap met lis yo deyò? Ann serye! Yo ta bezwen tchwe moun, èske se lis la yo pral mete deyò? Paske gon bagay pou konprann, tout nèg gen aksè ak enfòmasyon. Premye bagay pou nou konprann, on nèg ki bezwen touye on nèg, li pa pral rann sa piblik pou l di, m bezwen tchwe Andre Michel, m bezwen tchwe Marjorie Michel. E sa pou nou konprann, m bezwen tchwe Dekolin Abel. Non. Se tande w ap tande nèg la rive sou lòt la, l bang bang bang, entèl sibi yon atak. Yo touye l. Men afè yon nèg kanpe w ap fè anons o 21 moun e nenpòt moun ki gen enfòmasyon 5000 dola ameriken e gon jan ou kapab ba nou enfòmasyon an depi nou tonbe a plon kanyòt lan l ap ogmante li ka menm rive 10, 20, 30 mil. Wè jan nèg yo ap trip sou moun mesye. Epi sa k pi rèd la e la a m wè viv ansanm gen limit an kòmsi pou nou fè lis sa a mesye gon seri de gwo potanta nan peyi a la nou pa mete nan lis sa a epi kounye a nou fè lis pou n touye moun m pa gen pwoblèm a moun sa yo paske moun sa yo yo gen kontarann ak la repiblik e lòt yo e lòt gwo pwason yo kòmsi yon nèg ap fè lis sa la kòmsi gon seri de ansyen prezidan li pa nan lis sa a. Gade nèg yo kap trip sou moun mesye. Gade nèg yo kap betize a figi moun non mesye. M panse ke m te site non 21 nèg sa yo deja. 21 e non mesye dam sa yo deja. Men jodi a m oblije resite non yo ankò. Paske nou wè. Men ni. Sa. Nou wè l? Ok. Sa se 8000 dola li ye. Men, jan nou konn di a n pa nan fè foulay. E tout moun ap remake se pou la premyè fwa m fè videyo a lajan. Tout moun poste sa w genyen. M toujou di l si m te gen kòb m t ap poste kòb. M pa gen lajan. E li pa yon fyète non pou w ap di w pa gen kòb. Li pa yon fyète. Lajan bèl, lè w gen kòb li bèl. Fòk nou fè efò pou nou gen kòb. Lajan bèl anpil. Men mwen menm mwen pa gen kòb. M pa gen kòb. Men n ap remake se pou la premyè fwa. Depi m nan tout sa m ye a, m pral rale lajan m fè foto avè l. M fè videyo a lajan sa pou m di. Kikonk moun, kikonk moun ki ka ba nou enfòmasyon sou 21 moun sa yo, n ap ba w 5000 dola ameriken. 5000 dola e pa pou tout 21 moun nan non, 20 mil, 5000 dola pou chak grenn moun ameriken. Men kòb la. Jan m di nou an, sa a plis, ok, sa a plis, men m pral retire 5000 dola a met apa. Kòman n ap bay kòb la? Pou moun pa di se foulay ni e presyon n ap bay. Nou pa vin bay presyon, ni nou pa vin fè moun pè. Kòman n ap bay kòb la? M ap pran egzanp avè nou. On moun ki rele, ou pa bezwen rele Babekyou dirèkteman. Ou ka byen a yon sòlda Vitelòm, oubyen a yon sòlda Izo, oubyen a yon sòlda Ti Lapli, Kili, Bougòy, Manno, oubyen avèk yon sòlda Izo, yon sòlda Krisla, oubyen a yon sòlda Chen Mechan, oubyen a yon sòlda Jeff Gwo Lwa, oubyen a yon sòlda Plip Plip Bawon Plèn nan, oubyen a yon sòlda Meyè, oubyen a yon sòlda Luckson, a nenpòt jeneral nan Viv Ansanm, ou ka kontakte, menm lè e pa mwen menm dirèkteman. Ou ka ba l enfòmasyon pou ede nou pran youn nan 21 moun sa yo, n ap ba w 5000 dola ameriken. Nou, nou, n ap ba w, Viv Ansanm ap ba w 5000 dola ameriken. Depi w ka ba nou enfòmasyon pou nou jwenn youn nan moun sa yo. Ban m pran egzanp avè nou avan m site non an. Ban m pran egzanp avè nou. Egzanp, Majorie Michel. Egzanp, Majorie Michel. On moun ki kapab di nou chèf, oubyen ka bay enfòmasyon ki di Majorie Michel rete Bèlvil, Majorie Michel rete Vivi Mitchell, men kay Majorie Michel, men tèl kay moun ki te ki bò kote l. Majorie Michel gen yon biznis tèl kote, men tèl jou, tèl jou l al nan biznis lan, men a kilè l antre nan biznis lan, men kilè l sòti nan biznis lan. Chak dimanch, Majorie Michel al legliz tèl kote. Men ki bò l al legliz la. Lè l pral legliz, men ki moun ki nan machin nan avè l. E m ap tou pwofite lanse yon mesaj pou evite domaj kolateral. Yon moun ki vwazen moun sa yo, evite pran menm machin avè yo, evite sòti menm kote avè yo, evite al nan fèt yo. Evite, evite yo nan fèt nou. Paske gen dwa jou a, Epi, malchans pou ou, e nan moman ou t al nan fèt kay Majorie Michel. Gen dwa jou a, malchans pou ou, se le moman ou te envite Majorie Michel nan fèt lakay ou. Mwen di l ankò, nou pa vin bay presyon, nou pa vin fè moun pè. Serge D. Gaspard. Pascal Adrien. Sorel Hyacinthe, André Michel, Novia Augustin, Abel Descollines, Kenol Mathieu, Joseph Domingue Orgela, Eddy Jackson Alexis, Marjorie Michel, Fougère Aldorphe, Elidia Salomon, Evens Jean, Jamil Salomon, Jochmy Jean Baptiste, Louvens Charles, Patrick Séverin, Ala Louis, Tarly Guirand, Limoz Dorvillier, 21 pou nou fini, Jeannot Jeune. Pandan m rive sou Patrick Séverin an, e nan dènye fwa m t ap pale a, m te di Patrick Séverin te kandida pou depite Dèlma, e pa vre. E m al konfwonte avèk yon nèg ki rele Maten. Ok? M al konfonn, e e de menm lavalas yo, m kwè m al konfonn Patrick Séverin a nèg ki rele Maten an. Ok. Tout moun k ap tande, ki pral gad videyo sa la, nou tande m site non 21 moun yo deja. Pa egzanp, yo di Abel Descollines nan tèt Karade a, nan tèt Vivi Mitchell la, yo di Abel Descollines gen 4 kay la. Kounye a nou bezwen, fòk enfòmasyon yo klè, paske nou menm, nou pa nan fè foulay. Nou pa nan fè foulay, ni nou pa nan bay manti. Ni nou p ap pwomèt yon bagay ke nou p ap fè. Pa egzanp, nan ka Abel Descollines nan, moun nan di nou, Abel Descollines gen kay tèl kote. Men se pa li k ap viv nan kay la, e lwe l lwe kay la. Se yon apatman l ye men, e apatman an e pou li l ye wi, men se lwe l lwe l. Paske fòk nou evite domaj kolateral. Ok? On moun kounye an ki ba nou enfòmasyon yo ki tonbe egzak, e sitou si enfòmasyon an atan, n ap ba w yon lòt gratifikasyon anplis. Sa vle di, non sèlman n ap ba w 5000 dola, ann di pa egzanp, ou ba nou enfòmasyon atan, pandan Majorie Michel anndan legliz la, ou tou ba nou enfòmasyon an men l tou la. Pandan Abel Descollines ap vin nan youn nan kay li yo oubyen pandan l pral labank, pandan l labank lan ou tou di nou men l nan bank lan. Pandan Eddy Jackson Alexis anndan yon radyo l ap fè yon entèvyou, ou konprann mwen, ou ba nou l atan. Kounye a, sa ka rive nou menm nou poko ka vini. Paske n ba yo, nou pa prese. Nou pa prese menm, nou te di l deja goumen ap long. On moun tou ki vle fè plis avèk Viv Ansanm, lè m di l vle fè plis la, ann di ou pran kontak a on sòlda ki pran kontak a youn nan nou, lè n fin diskite avè w, nou di w travay la kisa l ye, Sa ka rive w wè 5 lan pase a 20. Sa ka rive w wè 5 lan pase a 30, sa pral depan de ki travay ou gen pou fè a. Si se enfòmasyon ou ba nou e nou k fè travay nou, n ap ba ou 5. Men, si ou menm ou santi w gen kran, ou ka ede nou fè travay nou menm nou ta pral fè a, ou ka sezi wè depi n fin diskite, li 20, li 30. Men ni. Se m di nou ap gade sa wè, sa e 4 pake yo, chak sa yo e 2000 yo ye. Chak sa yo e 2000, men se 5000 n ap bay pou enfòmasyon. Tout viv ansanm nan nèt. 21 moun sa yo ede nou jwenn yo. Pa egzanp, André Michel, yon zwazo vwayajè, n gentan konnen l pa Ayiti. Men ede nou jwenn li. Ok? Ann di André Michel pandan l te Wanament lan, dènyeman jan n te wè pèp la t ap kwense l la. Epi gen yon bagay ki tou fèt, moun nan ka antre an kontak avè nou, n ap aranje nou, n ap aranje sa a moun nan. Men nou bezwen bon jan enfòmasyon, paske nou te di goumen an chanje faz, e fòk nou evite domaj kolateral. M sot pran egzanp kay Abel Descollines nan avè nou. Piga Abel Descollines, kòmsi kay la e pou li li ye wi, men e pa li k ret ladan l, pou evite kounye a pou gen domaj kolateral. Richès pitit peyi a dwe pataje avèk tout pitit peyi a. Gon richès ki mal separe, gon ti gwoup moun ki kenbe tout richès la pou kont yo, Viv Ansanm deside fouye men l pou l pran nan richès sa. Fòk moun nan katye popilè yo jwenn, fòk moun ki pi mal yo jwenn. E m ap raple nou, pèp la, m ap raple nou, André Michel, akò 21 desanm, a tout 21 salopri parèy li yo, ede Claude Joseph. Sonje se yo ki siyen ki fè mete Ayiti sou lis teworis. E pa Viv Ansanm ki sou lis teworis. Ayiti sou lis peyi teworis. Jodi a, on mwa on moun, pandan André Michel t ap gagote lajan sou Ariel Henry, yo pa t fè yo pa t fè on lopital. Menm vye lopital jeneral, yo pa t fè on jan pou yo te refè l, okontrè, yo kite yo kite l kraze nèt. Menm André Michel sa vin koz, si pitit nou malad nou gen viza, nou ta ka pran on ponya, menm lè nou pa gen kòb, gen moun ki gen viza ki pa menm pou pou n vwayaje, e prete l ap prete kòb tikè a. Men menm lè e prete n ta prete kòb tikè pou n ta mennen manman nou lopital aletranje, pou n ta mennen pitit nou, mari nou al pran swen aletranje, André Michel avèk Claude Joseph fè mete peyi a sou lis teworis. Nou remake m fokis sou akò 21 desanm, nou wè m poko pran e ede Claude Joseph. Ebyen menm menm sa m ap di pou 21 desanm li k ap pou moun sa yo. Men nou pa vle melanje bagay yo. Ok? Pèp la pa janm raple sa. On moun la ki pa ka vwayaje pou mennen pitit ou al pran swen, ou menm pou al pran swen, e e e e pou al regle aktivite w, biznis ou nan yon lòt peyi, sonje se André Michel ak Claude Joseph ki fè met Ayiti sou lis teworis. Depi lè m te nan lapolis paspò m te fini. Alevwa kounye a m pa menm konn ki bon wout paspò ye. Sa vle di se moun sa yo ki mete nou nan sa n ye la. Ede m. M konnen gen moun ki pral di o foulay. M wè gen m wè anpil kòmantè konsa. Moun ap di o si misye t ap fè yon bagay serye vre li pa t ap vin di sa. Bann foulay m pa menm jan avè nou. Ede m. M ap ede nou. Pwopozisyon sa a nou fè la li reyèl. Ou ba nou enfòmasyon pou ede nou pran 21 moun sa yo, m ba nou garanti ou gen 5000 dola ameriken. Men, moun ki gen kran ki vle fè plis travay, l ap plis. Oke? M swete nou konprann sa m di nou an. Paske peyi a pa ka ret konsa, fò n libere peyi a anba grif nèg sa yo. Antouka, m ap ret tann nou. Eseye antre an kontak avè nou, depi w ka ba nou enfòmasyon pou n jwenn nèg sa yo, w ap rann peyi a yon gwo sèvis, w ap rann tèt ou yon gwo sèvis. E m ba w garanti gen anpil bagay w ap benefisye. Mèsi anpil. Jimmy Chérizier Barbecue, prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!